Nòt pou laprès. Kòdinasyon Nò ak Nòdès, pati Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen, PLANSPA, ap salye rive Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an nan tèt peyi a. Nou bat bravo pou piblikasyon arete a nan jounal ofisyèl peyi a, ki se Monitè, ki nome lòt dirijan ki pral travay pou mete peyi a sou ray chanjman e rezoud pwoblèm n ap travèse yo depi plizyè lane. Kòdinasyon Planspa Nò ak Nòdès ap mande pou tout aktè ki konsène epi pran devan nan demach sa a pou rive fè konsèy prezidansyèl la vin efektif touswit, paske pèp ayisyen an pa ka tann ankò. Nou mande fòk tout aktè politik, ekonomik ak sosyete sivil peyi a mete tèt yo ansanm pou bay peyi a yon lòt direktiv, pou genyen yon lòt gouvènman nan bon jan eleksyon onèt, kredib ak demokratik ki va pran destine peyi a. Pou fini, n ap pwofite salye prezidant pati Planspa, Madam Yanick Mézil Lhérisson, ak tout lòt manm ki fòme direktwa pati a. Tout lòt kòdinasyon depatmantal yo k ap fè yon bon travay nan tout depatman jewografik peyi a ak nan dyaspora pou rive gen yon lòt Leta ki wè tout moun e ki tande tout moun. Nou ankouraje prezidant la, tout lòt manm direktwa pati a pou mete tèt yo ansanm nan rive jwenn bon jan konpwomi ak dyalòg k ap pèmèt pati a rive abouti a rèv li yo. Nan tèt ansanm, inyon, n ap gen yon lòt Leta k ap pwoteje tout moun ak sèvi tout moun. Viv Ayiti, viv Planspa! Wi, Planspa kòm yon aktè politik anndan peyi a, ap sipòte tout sa ki bon, tout sa ki vle bòn mach pou peyi a, tout sa k ap akonpanye pèp ayisyen nan soufrans, nan kalamite li. Èske pa gen yon sòt de dezakò piske nan premyè nòt kòdonatris pati an te fè sòti e li te mande pou yo kapab se swa sou konsèy lan e pou yo kapab pran chemen legal ki se kou de kasasyon, jodi a Planspa li menm li di l ap sipòte konsèy lan, kisa ki eksprime chanjman de pozisyon sa a? Bon, pa gen dezakò piske jan m sot di w la nou se yon aktè politik anndan echikiye politik peyi a. Tout sa k ap bon pou peyi a, nou menm, menm ke nou te gen pwòp pozisyon pa nou, depi se an favè peyi a yo pran l e l ap bon pou peyi a, nou menm plas pa nou anbake pou sove Ayiti, paske Ayiti ap soufri twòp. Pou moun k ap gade n, k ap tande n la, kisa, daprè Planspa, ou kapab espere de nouvo konsèy sa ki pral gen pou monte, pou pran tèt peyi an, k ap gen pou chwazi yon premye minis avèk manm gouvèneman an? Pou nou menm, Planspa, e osi pèp ayisyen, atant yo anpil. Wòl CP a, dabò, se konbat ensekirite, kreye bon jan kondisyon pou pèp la kapab viv, e answit pou ke manm CP yo met tèt yo ansanm pou kondwi pèp la nan bon jan eleksyon pou ke peyi a dote de yon gouvènman lejitim. Anpil moun pa rive fè konfyans a, nou kapab di, konsèy prezidansyèl la. Donk, gen ki trete li de 7 tèt. Poukisa nou menm n ap bat bravo jiskaske nou mande pou ke yo kapab enstale l prese prese? Mesye dam, pèp ayisyen, nou soufri twòp. Peyi a pran yon tranzisyon ekstrèmeman long deja. E sitiyasyon an vin kawotik de jou an jou. E se youn nan rezon dèt avèk lide e objektif CP a, pèp ayisyen an panse avèk yo ap ka gen yon chanjman e kanmenm atravè aksyon yo pral poze. E sa k fè yo mande, e nou menm tou, nou mande pou CP a vini pou pran plas li prese prese pou ede rezoud pwoblèm sa yo. Èske gon delè nou bay pou l pran fonksyon? An ka ou sa pa ta rive fèt, kisa k pral fèt kounye a la? Men, yo konnen sa deja. Si pandan nan premyè peryòd yo, sa vle di pandan premyè ane, paske yo gen dezan devan yo pou rezoud pwoblèm sa yo, nan premyè ane yo, ke si yo menm yo pa gentan leve pye yo pou yo kòmanse rezoud pwoblèm yo, ebyen nou menm pèp ayisyen an, nou pral eseye ranje kò nou pou ke nou menm nou pran desizyon. Yon mesaj pou popilasyon, kisa l ta ye? Nou di pèp ayisyen an rete tèt frèt. Peyi a nan men yo. Avèk Planspa, sa ap chanje. Avèk Yanick Mézil kòm prezidant pati Planspa, avèk tout lòt manm direktwa yo e tout kòdinasyon depatmantal yo, avèk linite nou gen antre nou, ke bagay yo ap chanje kanmenm, kote ke moun ki aktè politik yo, yo pral revin jwenn nou kòm manm Planspa, kòm sitwayen ayisyen, pou ke nou kapab pote bra fò e lamen fòt pou ke nou gen yon lòt Ayiti, nou gen yon lòt peyi. Raple nou non w silvouplè sèlman. Mwen menm se Mèt Yves Marie Elvé Joseph e kowòdonatè Planspa pou le Nò. Mwen menm se Jacques Antoine, kòdonatè Planspa Nòdès.